Bonjou Ayiti, bonjou lakay mwen, bonjou le mond antye. Sa pral depan kilè w ap gade videyo sa. Bout vizaj, fè zòzò pou di. Mezanmi, mwen pran le swen pou m esprime mwen pa bò kote nou. Mwen panse nou menm jèn parèy mwen yo, fò m kòmanse pa mete l an jèn vi avèk jan peyi nou an aktyèlman kowonpi. Mwen vle pale ansanm avèk nou, nou menm jèn, kote ke nèg a vès yo ki gentan fin piye peyi an, ki gentan pase de 35 lane, de 50 lane ap piye peyi a. Ankò yn fwa ou menm ki gen 20 tan, ki gen 18 tan, ou ta swete tou vin genyen 30 tan, 45 an, 50 tan. Pou te kapab viv avèk fanmi w, pou te kapab vin fonde yon fwaye. Nèg a vès yo ba ou zam pou ke w al tiye frè w, pou ke w al tiye sè w. Ebyen, yo menm pèsonèlman gentan gen pa yo a deja. Yo gentan, si, pran egzanp, yo genyen fwaye yo deja. Yo gen 35 an ap piye yon peyi. Yo gen 50 an ap piye yon peyi. Epi, ou menm k ap grandi, ki tèmine etid klasik ou, kisa yo wè? Pou yo entimide lespri w, yo ba ou zam pou w al tiye frè w, pou w al tiye sè w. Epi ou menm pou pa jwi lavi w, pou pa jere fanmi w. N'oublie pas que manman w, papa w, sa pral depan kote yo t ap viv. Si andeyò, ban m pran egzanp ki trè klè. Le maten, paran an gen posiblite ale nan raje, al fè jaden, al sekle, nan lawouze pou l plante bannann, pou l fè edikasyon w. Pran yon egzanp ki trè klè. Pou l fè w tèmine etid klasik ou. Yon vagabon, yon malpwòpte, yon endividi pran zam ba w pou w al touye entèl men 1000 goud. Men 1000 dola ayisyen pou w al touye entèl. Kisa k 1000 dola pou ou menm, ou fin touye entèl, ou fimen, kounya la, ou pral touye entèl, monchè, a, fò m achte yon bòz pou m fimen pou m ka gen kontwòl lari a. Se sa! Alò, li pyèje ou pou al touye entèl ki se yon fanmi, ki se yon sè, ki se yon patriyòt. Pou ou, w al tiye l pou 50 goud. E ou pa janm mande boujwa sa a, ou pa janm mande senatè sa a, ou pa janm mande depite sa a, kisa l te, kisa w te genyen avèk entèl? Fò m reflechi, fò m analize avan wi. Ou konprann? Kounye a tout tèt jèn yo fini, se fimen bòz pou yo kapab gen kontwòl lari a o nivo kriminèl. Sa vle di, nou menm lajenès, m t ap swete nou tande pawòl la epi transmèt li avèk lòt jèn parèy ou, ebyen n ap gen yon Ayiti. Men si pou nou gen yon Ayiti, fòk gen lakonviksyon avèk responsablite. M M panse n ap tande li epi pataje l. Se ou menm ki pral fè lòt la tande pawòl la. Se ou menm ki pral fè jèn parèy ou a tande pawòl la epi n ap pataje l ebyen vin genyen yon konviksyon, responsablite, yon konpwomi e ki pral bon atravè nou menm. Se tou sa! Se moun pa w la. Pè zòzòt pot difi. San distenksyon, jenès parèy mwen yo, kit ou te adil, ou te gen sanzave sa nan tèt ou, san kriminalite sa nan tèt ou, retire l pou nou ka gen yon bon Ayiti. Epi, tout vye senatè, vye depite nou konnen ki nan pouvwa a, ki gen 50 an ap piye peyi an, kandida zewo vwa. Paske tout ki gen 45 an depi m potko fèt, y ap viv nan pouvwa toujou. Y ap piye pèp la toujou. Pa gen pwoblèm, nou konnen yo. Yo gen pou yo kandida ankò. Pou yo manje pitit peyi a. Pou yo manje pèp la. Pa bliye nou se Ayisyen e n ap toujou ret Ayisyen. Nenpòt kote n pase, yo gentan wè se Ayisyen nou ye. Premye pèp nwa libere. E m ap toujou pote bèl videyo pou nou. M ap toujou pote pawòl la pou nou. Epi transmèt li, pataje l avèk lòt jenès lan. Kit ou te nan 10 depatman Dayiti, fè valè w otanke jèn, menm jan m lage yon ti videyo konsa, lage l konsa a tou. Ebyen nou vin gen yon konpwomi. Nou fè yon konsansis de relasyon jèn pou ke nou pataje, pou nou pale apwopo de peyi nou. Se tou sa. E sa w t ap pretann nan men nou tou, jèn nan. Tande l, pataje l, pou ke nou pa fè sa k ap konfwonte, k ap kraze peyi sa ankò. Mèsi dèske ou te tande Pè Zòzòt pou TV. Mèsi paske w te asiste epi w te pataje videyo a. Mèsi pou sa. Babay.